Bonjou, bonswa ti zanmi m yo, kòman nou ye? M swete nou anfòm, m swete nou te byen dòmi, nou leve zanmi YouTube mwen yo. Nou konn sa l ye deja, se zanmi nou, se frè nou, se tout bagay pou nou. Mwen kontan antre lakay ou pou nou vin fè yon ti pale. Mwen kontan antre lakay ou pou nou diskite. Mwen kontan antre lakay ou, nou pral koze antre nou, nou pral di de bagay antre nou tou lè de. Men, pou nou kòmanse, ou konn sa w dwe fè deja. Mèsi a tout moun ki deja subscribe yo, mèsi ak tout moun ki pataje videyo yo, mèsi ak tout moun ki like videyo yo, sa fè m anpil plezi. Mèsi a ou menm tou ki kòmante, mèsi pou èd nou, pou sipò nou. Nou konn sa l ye, nou pral fè yon bagay ki pwòp. Nou pral pran yon poz, nou pral tounen. Lè nou tounen, nou pral pale. Men ou menm, pandan sa a, ou gen yon grenn bagay. Al subscribe, epi ou konnen. Peze ti klòch la, afen ke chak lè videyo sòti, pou ka jwenn yo, pou ka tande, pou nou ka pale ansanm. N ap tounen talè, n ap pran yon ti poz. Nou tounen pou pi rèd aprè poz lan pou nou vin pale. Jodi an, nou pral pale e nou gen anpil bagay pou nou pale. Jodi an, m anvi pale de yon bagay ke nou panse anpil nan nou, nou konnen. Nou ap pale tout tan de Ayiti, de ensekirite. N ap pale tout tan de kidnaping, n ap pale tout, paske gen anpil moun k ap viv aletranje. Gen moun nan ki Chili, Brezil, Meksik, ki Sendomeng, ki Etazini, ki Kanada ak Lafrans, ki nenpòt kote li ye a. Spesyalman gen anpil jèn ou wè k leve k al Sendomeng, yo pa al Sendomeng pou yo fè stil, yo pa al Sendomeng pou y al fè bwòdè. Y al Sendomeng paske Ayiti envivab. Y al Sendomeng paske paran yo mande yo al Sendomeng. Y al Sendomeng paske mari yo, mennaj yo di yo al Sendomeng paske Ayiti an envivab. Kòman w ka imajine w gen manman w ak papa w k ta anvi al wè w men yo pa pral Ayiti? Ou oblije al Sendomeng. Ou gen mari w, madanm ou k anvi al wè w, mennaj ou k anvi al wè w, yo pa pral Ayiti, ou oblije leve al Sendomeng. Pa gen anyen anòmal nan sa, pa gen anyen pou kont nan sa, yon moun ki fache, bagay ki gade l. Paske w ap chèche sekirite pou tèt ou. Men, an palan de sekirite, kisa ki koz ensekirite sa a? Kisa ki koz nou genyen tout gwoup gang sa a? Kisa ki koz nou rive nan eta sa a? Kisa ki koz kounye a, lontan ou te konn yon sèl kote, ou te konn di Site Solèy. Men kounye a se kòmsi w di Ayiti se zòn non dwa. Se tout Ayiti nèt. Spesyalman Pòtoprens. Ede m konprann fenomèn ensekirite sa. Pandan m pale de ensekirite, m gen de twa bagay ki vin nan tèt mwen. Jovenel mouri se kòmsi se rien n'était, pa vre? E Mèt Dorval mouri se kòmsi se rien n'était. E gen anpil moun ki mouri, gen anpil jèn ki ale. Se kòmsi l pa di anyen. Paske lefèt ke se pa lakay ou lanmò a ye, l pa fè w mal. Lefèt ke se pa manman w, e pa sè w, se pa mari w, se pa madanm ou, l pa fè w mal. Lefèt ke se fanmi lòt moun y ap kidnape, yo pa rive sou ou, sa fè w mal. An palan de kidnaping, fè yon ti kanpe. Men m ap fè yon remak la. M pa janm wè yo kidnape moun a kòb Ayiti prèske. Oh, ya. M pa janm wè yo kidnape politisyen yo, madanm yo, pitit yo. Men sa fè sa. Mesye lè politisyen, rann mwen yon sèvis. Si se yon pwen n al pran kay dyab pou yo pa wè nou lè kidnaping ap pase, tou fè yon jan, fè tout Ayisyen jwenn pwen sa a tou. Atansyon, si se Bondye w ap priye, ba nou resèt priyè sa a fè ke pou moun k ap viv nan peyi a ka repete l tou pou chak lè y ap nan lari pou bandi pa jwenn yo tou. Se dan le ka kontrè, di nou sa l ye. Se sèl nou menm ki konn sa l ye ti mesye. Se sèl nou menm ki konn sa n fè a, ki sa l ye. Paske m wè sektè prive, si yon moun ap kidnape, se moun ak kòb pou ta kidnape. Bon e malere parèy ou kidnape. Sa montre m ke nan ki dimansyon kidnapè yo, swa yo kokorat, swa nèg k ap mennen kidnaping yo, se nèg ki ak zam yo, se nèg ki gen kòb yo, se nèg ki se politisyen yo. Pa gen asòti de la. Ban m di nou yon bagay. Politisyen mache jan yo vle. Premye sa yo fè, yo voye madanm yo ak pitit yo pati. Yo pa pati. Men lè yon nèg politisyen madanm ni ak pitit li aletranje, lè madanm nan vin sou viza, di kòman l fè viv. At least, madanm nan pral lwe 2 ou 3 chanm kay a kouche ki nan 2000 konbyen dola. Si se pa achte l, gentan achte l met la pou madanm ni. Madanm nan pral bezwen pran bis, mwayen de transpòtasyon, ki se yon kòb. Madanm nan pral bezwen entènèt ki bon nan kay la, ki se yon kòb. Madanm nan pral bezwen telefòn, ki se yon kòb. Men tout kot kòb sa yo sòti? Swa w serye. Se sou do mwen menm avè w, nan fè ke Ayiti vin envivab, yo menm yo fè kòb yo, yo fè bè yo. Mwen menm avè w nou bezwen kale je nou. An 2004, m te nan lari, M te nan fakilte, m nan lari, yo te pale m de yon kontra, de yon nouvo kontra sosyal. Yo te pale m yon lòt Ayiti pou jèn. Bon, m bwè lwil, m bwè dlo. Dènyèman la, yo vin ak tout bagay. Tout se yon fason pou yo montre w ke Jovenel se li k pwoblèm nan. Bon, Jovenel ale, peyi a vin 4 fwa pi pa bon. Men m santi ke popilasyon nou an vin ap viv, popilasyon kounye a yo lach anpil. Nou lach pou ki rezon? Nou aksepte viv nan fatra a. Nou aksepte viv avèk kè sote a. Nou aksepte viv ak kidnaping chak jou a. E poutan gon kalte nèg k ap pale nan radyo. Waw! Ban m fon plon gaye. An palan de radyo, mwen m son jounalis. Men m pa konprann sa k ap fèt an Ayiti a, sa l ye non. Kòman pou imajine w nèg yo alèz kounye a pou yo pale? Kòman nou nèg yo alèz, medya yo alèz pou yo voye monte, medya yo alèz pou yo pale, medya yo alèz pou yo grennen tenten. Pa gen moun ki di anyen. Men poukisa depi 86 se menm gwoup moun sa yo sèlman k ap pale? Peyi a pa janm pwodui lòt moun? Ede m konprann, peyi a pa pwodui lòt moun menm? Se toujou menm atoufè sa yo, se toujou menm kidnapè sa yo, se toujou menm vòlè sa yo, se toujou menm kadejakè sa yo, se toujou menm tout vye zak malonèt sa yo, se yo k toujou gen lapawòl. Men ou menm patwon medya, fò w ta poze tèt ou kesyon. Sa vle di inivèsite a pa gen jèn k ap vini ki ka pale? Oh, pa gen inivèsite vre, nou gen rezon, li pa manti. Paske nou fè yon jan, nou pase yo anba pye. Nou sèvi avè yo, nou fè l fè politik, vin pa gen inivèsite, ou gen rezon. Men, legliz te ka pale. Ah, m bliye si nou kreye asosyasyon bagay, pwotestan oubyen lòt legliz pou nou ka fè yon jan pou nou ka toujou men fè menm bagay nou bezwen an. Men vodouyizan yo fò te ka pale. Oh, m bliye si nou kreye asosyasyon vodouyizan tou pou nou ka fè yo tounen menm tchoul nou an. Oh, an palan de sa, kote kòb petwo a? Oh, valè moun nou fè danse petwo nago, petwo nibo, petwo sesi, selo bon. Valè moun nou fè danse. Waw. Jèn ayisyen ban m di nou yon bagay. Nenpòt sa n ap fè, depi nou yon grenn politisyen antre ladan l, rele chalbare dèyè l. Paske politisyen pa janm antre, politisyen an Ayiti pa janm antre nan yon bagay ki, depi l wè bagay la dwat, depi l wè bagay la ka pot chanjman pou Ayiti, l ap antre ladan l, paske lè l antre se pou l gate l, se pou l kraze l, li pa antre pou l ede w vre. O, nou t ap rele anmwey pou kòb petwo a, l te kòmanse ap byen mache. Ou pa wè depi lè politisyen, malfwa, vòlè sa yo, malfektè sa yo antre ladan l, tout bagay kraze? Ok, se yon fason pou m di w, jodi a menm, kòmanse rele chalbare dèyè yon kalte radyo, kòmanse rele chalbare dèyè yon kalte nèg k ap swadizan yo di politisyen, kòmanse rele chalbare dèyè yon ekip nèg ki vòlò, k ap pran mikwo chak jou, kòmanse rele chalbare dèyè yon ekip jounalis tout malfektè k p ap regle anyen pou peyi. Ki peyi nou vle fòme? Yon peyi demen si Dye ve pou Izo premye minis? Pou Babekyou prezidan? Pou Lanmò 100 jou k pa menm ka ekri non l vin minis oubyen pou l vin senatè? Yon bagay pou Vitelòm vin minis sante? Ki peyi nou vle fòme? Nou serye mesye? Nou serye? Ayiti bezwen yon lòt gwoup moun, men pa nou menm. Ayiti bezwen yon kalte lòt jèn, men pa nou menm, e pa menm pitit nou menm. Paske, jan nou gentan gate sa, jan nou gentan ye la, misye, menm timoun nou yo, nou enstwi yo nan vòlè. Bann malfektè. Se te yon plezi, sa se te yon plon gaye m te vle fè pou tout nèg ki nan politik yo ka konprann ke Ayiti pa yon pitimi sangadò. Ap rive yon lè, y ap regrèt wè sa. Y ap regrèt konprann Ayiti a se yon lòt Ayiti l ye.